Pa kite Esther wè m lave men m. Lave men m avan. Oh, jodi a m pi bo, dat m ap chache w. Jodi a m pi bo, salòp. Jodi a m pi bo. Salòp, jodi a m pi bo. Yo, mon komandan, sa gen, man? Oh, nèg poze, man. Ah, man, depi talè m ap chache w, m pa ka wè w, man. Sa k pase, man? Ah, nèg poze. Ah, monchè, man, on telefòn m gen, man. Telefòn nan pa janm vle kenbe chaj non, man. M chaje l a midi 10 nan 12 li di chaj wi, man. M konnen nèg ki fò nan teknoloji wi, man. Kisa pou m ta fè, man, pou telefòn nan kenbe chaj, man? Ebyen, pou m fè telefòn nan pran chaj pou mwen, fò m achte yon ti bagay pote ban mwen, paske bagay yo pa fèt konsa menm. Monchè, m pa gen bras pou moman la. M raz, man. M raz kou, man. Tankou se pijon ki bare madanm ni, man. M raz kou, man. Ebyen, ou dwe m, man. Ebyen, man, ou menm ki pou di m kisa pou m fè, man. M pa gen lòt telefòn, man. Ebyen, pou fè telefòn nan pran chaj, man, li pa difisil, non, man. Se yon plan w ap fè, man. E, vre. W ap fè etwal, chajè, djèz, kouran plis bon batri. Yo, Bodji! Sa gen la? Poze. Chè, depi maten, men, pa pran anyen non, men. Poze pa pran anyen, men. Sa k pase? Lakay la blanch, men, lakay la blanch. Pa gen anyen lakay la menm, non, men. Eh, men, kon bagay nan sa, men. Chè. Kon bagay la. Konnen m pa ka manje san dlo, men. Fò w ka pran ti dlo pou mwen. Ban m tcheke yon ti dlo pou ou. Pa ri non, men. Eh, eh, ban m ti. Ki sa m fè pou dlo sa toujou la? Jis ban m chal konn dlo sa. Dat son nèg al gon dlo men li la vini. Dlo la men. Yo, men veso a, mèsi. A bon kaka mesye. E pa m pran pou nou manje, manje tout men. Yo, m panse tout manje a ban mwen men. Dezole men. Oh! Bonswa, direktè. Bonswa. Non pyès, m te bezwen yon atestasyon. Atestasyon? Kòman ou rele? Fernande. Direktè, ah, yon enskripsyon m vin fè la, bon, pa ki tan, enskripsyon. Men èske ou mache avèk tout pyès nesesè? M kòrèk, m kòrèk. Ok, ou kòrèk, ou menm ki pou di m. Te mache ak foto a, m pa gen tan pou sa. Mwen yon avi de nesans. Fotokopi oubyen orijinal la? Orijinal la. Ou bezwen san enskripsyon. M te mache, m kòrèk, mwen nèg ki fè enskripsyon, m kòrèk. E w ap bezwen yon dènye bagay la. W ap bezwen kanè eskolè w la nan lòt la. Dirèk. Se sou Facebook wi m vin enskri la. Oh! Mwen pa di kote ki biwo mwen. Se lontan men, 50 dola te konn fè yon semèn, bagay yo tèlman vin di men, ou gen 100 dola nan men w, li pa ka fè yon manje non. Ou kòke yon je men, sa k pase menm? Ah men, m ap plenyen mizè m la men, sa k gen men, nan m pa wè w men, ou nan manifestasyon? E pa nan manifestasyon m ye menn, yè men, yon bagay m t ap gade sou televizyon la, yon jounal m t ap gade sou televizyon. E vre men sa k pase menm? Yè men, e pa de tire pa gen Pòtoprens non men nan manifestasyon menm. Bon kijan pèp ayisyen fè move konsa menm? Bal ap tire, bandi ap tire avèk gwo zam. Moto ap pase voup voup, ni yo pa kouri non menn. Yo pa kouri? Non, machin ap pase voup voup menn. Yo pa janm kouri menn. Epi kwè se la, m pa konn sa k fè sa, kwè se lapli, m wè y ap pete kouri menn. E malfektè yo wi. A pa pèlen avè poud yo gen sou yo. Jounal ki fenk tonbe, n ap kite koze dwòg pou n kite koze Petwo Karibe an jodi an pou n wè kote ti mesye ki nan palman vote yon lwa ke ki di moun lèd pa gen dwa desann lavil. Moun lèd pa gen dwa desann lavil, si tout fwa ou ta mwens lèd, pwezidan an pase lwa pou ti mesye pnh yo fizye ou, se konsa si ou lèd anpil anpil yo pase lwa pou mete kawotchou anwo do. Monchè, sa w di a djòl santi, ayè moun lèd pa desann lavil wa. Di moun nan nan gèt manman n, Petro Caribe w la. Di nan gèt manman yo. Bon mesye, gad on peyi mesye. Bon, m gen tout laj sa sou tèt mwen mesye, m pa janm ka posede anyen non menn. Nan peyi sa, son w ou pa kite Ayiti, Ayiti ap kite w menn. Ti mesye la menn. Gad on grimas mesye. Grangou m grangou menn, on feblès menn. Depi lòt jou m pa pran anyen non menn. Bon m pi mal pase w, m pa bite m tonbe menn, w ap fè grimas sa menn. Se sa fè m chache kote w ye menn, kòb m te prete w la menn pou ban mwen ni. Kòb sa misye ap pale a menn, m te dwe w kòb menn. Yo, lakay la tèlman gen grangou menn, menm sourit ap jete pitit. Bon lakay mwen pi mal pase lakay w an mache vin pale bagay sa menn. Monchè Jeff m pa konn sa w ap di m nan la non, ou wè menm pale m pa ka pale la. Bon lakay mwen pi mal, lakay mwen si tèlman gen grangou menm chen pa ka jape non menn. Enben menn, m te prete w kòb la menn, se pou lè m te razè menn, jodi a menn m a zewo, ou ban m kòb la menn. Antouka bay kòb sa mwen m pa konn bay kòb sa non, tann lè m gen kòb la pou m ba ou kòb la menn. M pap, si m pase jodi a m pa manje menn tou kadav. Ou ban m kòb la menn, m pap pran sa non. M bay kòb la non menn. Kòman ou fè bay kòb la menn? Jan lakay mwen menn, lakay mwen si tèlman gen grangou la menn, menm chen pa ka jape non menn. Yo, enben se konsa menn. Manman w te dwe gen yon ti kochon nan plas ou menn, lè w mouri li ta gen espwa griyo menn. Yo, m pran kolonn Jeff sa k pase? Nèg la poze. M pa kontwòl ou menn, kite m fon ti chita. Fè tibèf pou fanm ansent pa gen okenn pwoblèm. Lè ti bebe a kenbe lang ou, ou pral wè konsekans lan. Mesye, jan Ayisyen renmen kòb, kounya lè misye mouri, menm jou m pral ba l kòb la, e jou sa l mouri, m pa ka fè anyen pou li non. Paske nan vi sa, depi w mouri antò. M kontwole kòb la ankò paske m te mete l lakay la. 100, 200, 300, 500. Pòch mwen gra la, m pa ka fè anyen pou misye non. Djaz la fou. Ouh, se M pap ka rete la non. Fò m al jwe domino nan baz la menm, fò m figi wè nèg yo. Ay depi lòt jou nèg yo pa wè m. M pap kite nèg yo konnen si m gen kòb non. Se pa sa, m poko ap sou, m pap bwè kleren jodi a. Sa m ap fè la m ap oblije ale. Ale k ap bon pou mwen. Oh! Kiyès sa? M pa dwe zonbi non oh! Ou pa dwe zonbi? Talè w ap konnen. Tout zonbi m dwe yo mouri. Kòb mwen m vin chache nan men w. Kòb ou vin chache? Kòb mwen m vin chache, m pa mete konnen sa w ap di a non. Kòb ou vin chache? Kòb mwen m vin chache. Kiyès ki voye w? Ou pa bezwen konnen ki moun ki voye m. Kòb mwen m vin chache la. Kòb ou te dwe m nan. Te dwe plizyè moun ki mouri. Ebyen men kòb ou a. Ou panse w pa t ap peye m, ban m dwe li.